pase. Sa k di sa misye di yo se verite? E premye fwa w tande sa? Ou janm tande gouvènman an sot yon nòt pou l demanti sa? L pa kapab. Ou wè bon, bon Elbe, m ap fè emisyon m la kòm jounalis. M ap pale koze peyi. Elbe soti nòt li pou l ban m presyon. Ou wè jan m di anyen sou Vitelòm? Se yon peyi difisil. Mwen menm, bon m la, Elbe ap ban m presyon wi. M pa pran presyon anben ankenn vagabon isi. Misye ap ban m presyon. Misye soti nòt li, kòmsi l panse l ka fè m pale verite pou pèp la. Ou janm wè l soti nòt pou l kondane sa zanmi an di a? Li pa kapab! Ou pa di w te gen yon bagay operasyon k ap mennen Tòsèl? Vitelòm sèlman pale la epi tout nèg fè rantre nan baz. Rantre nan baz, eben sa k pase? Sa di, se pouvwa ki la. Bon, m di w yon ti bagay. Sa di, se nèg sa yo, melanje avèk nèg SDP yo, mesye dam yo, yo tout fon sèl. Paske, lè m sonje, lè non mèt Caleb Jean Baptiste te site, isi a la, m te site non misye, bon, misye pa t dòmi. Misye pa t dòmi, non. Mwen, m se li m t ap li, m t ap li. Mwen, m pa fè nouvèl, se nouvèl m bay. Epi m wè non mèt Caleb non dokiman kòm avoka ki pral plede pou Vitelòm. Mèt Caleb pa t la. Se yon nèg men kanmenm. Mèt la, sa di nèg la si w wè l te mete done w se paske li konnen ou te nan dosye a. Nèg te rele w. Men mèt Caleb pa t al plede non. Men gon ekip nèg k al plede, men pami kabinè yo mete Caleb Jean Baptiste tou. E bagay la rive la nan ti koze ak TT. Nou di pèp la men sa nou wè. Pase lè m wè non mèt Caleb se yon ti dlo m al bwè. Men m pa t konnen, epi m al pran yon ti dlo. Epi m wè se mèt Caleb Jean Baptiste. Epi lè mèt Caleb wè bagay la mare nan men li nèt, li di, li bay verite a. E men, men, pa mèt Caleb sou ekran la, li bay verite a. Kisa mèt Caleb di? Mèt Caleb pa t konn zafè chèf gang Vitelòm. Se mesye sa yo la a ki sou ekran an, mesye dam SDP yo alepòk, se yo menm ki, e se sa m bezwen n konprann wi. Sa di moun ki di w èske se manti l ap bay la, Vitelòm w ap gade la a, se a nèg yo l te ap bloke lari Tòsèl wi, ap fè manifestasyon wi. Sa di yo t ansanm wi, yo t ap konbat Jovenel ansanm. Lè w tande tout bagay peyi lòk Tòsèl bloke, se Vitelòm ki te chèf bloke lotbò a wi nan Tòsèl wi. Fò w konn ti bagay, fò w konn sa tou. Sa vle di ke kounye a lè pye, lè mèt Caleb pran nan mera, se misye fò l lave tèt li devan sosyete a. Ou konprann sa m di w? Paske ou konnen nèg sa yo gen lajan, e avoka yo pa travay, tribinal fèmen, sa di fò n konnen èske mèt Caleb ap travay menm jan a nèg Gonayiv lan, kòman mouche rele Luc, Luc Auxerra, Luc Auxerra k ap bay presyon pou yo libere yon prezime kidnapè, asasen ke lapolis arete. Se yon peyi difisil. Ebyen mèt Caleb di n verite a. Kote mèt Caleb? Paske fò nou fè ti rapèl sa yo. Lè m di w Vitelòm pwisan an, se paske misye byen konekte. Jodi a kidnaping nan retounen ap frape. Pèsòn pa epanye. Lè nèg yo kidnape ti Blondine pa egzanp, Blondine Tanis, epi w ap mande l 300 mil dola ameriken. Kote l ap jwenn lajan sa a? Bon mezanmi, bon, lè m ap gade Blondine, bon, ou konnen se fi. Li pase ti bagay sou li, ay kounye a w konn medam yo toujou ap pase ti bagay sou yo, ap rele apre kò. Bon mezanmi, bon, Blondine sa n wè la ta gen 300 mil dola sa Ayiti li ta ret avè l? Bon verite, m gen enpresyon si Blondine sa m wè la ta gen 2000 dola ameriken kenbe nan men l, e pa blaze m ap blaze men se yon verite, si l ta gen 2000 dola kenbe nan men l, kach li p ap ret Ayiti. E peyi a pa ofri yon moun anyen nan peyi sa. Kounye a, ti pitit 2 lane l la, li mete l kay yon vwazen depi depavan yè, epi nou kidnape l, epi n mande l 300 mil dola, kote l pral jwenn kòb sa? Kounye a n tonbe kidnape, sa di n tankou chen fou nan raje a, n ap kidnape tout moun, kidnape agoch, kidnape adwat, kidnape moun. E li senp, nou sou pouvwa nou. Kisa Mèt Caleb te di? Ann tande Mèt Caleb. Nèg yo te, John Joël Joseph te rele m. Wi. Senatè John Joël Joseph. Klè. Nenel Cassy te rele m avèk yon lòt moun. Yo te di m, gon moun yo mete yon manda damne dèyè l pou mwen fè, yo pa di m avi de rechèch non, pou mwen fè yon aksyon pou nou leve manda damne a. M di kòman? Non, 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 Ti John, tounen l ankò, Ti John. E, fòk gen bagay, tanzantan fò n rafrechi memwa pèp la, wi. Paske mwen menm, men sa m ap chèche a. La puissance de Vitelhomme. Se sa m ap chèche konprann wi. Paske m pa konprann bagay sa. Oh, yo di m Bobi tounen. M pa t pase m la, m pa tande jounal non. Se sou paj Elize, sou paj Elize a m wè Bobi fon frape wi. Misye fon entèvansyon majistral maten an wi, nan yon pati. Bobi tounen. E l pa tounen? Li tounen oubyen l te jis pale? An genlè te fon pale pou yo ka sonje l la. Men Bobi wi, men gon bagay misye di ki vrè. Pandan w wè lapolis ap deboure malere la devan anbasad la la, yo pa ka fè Vitelòm eyap. Misye asasine komisè responsab lekòl nasyonal polis lan, prèske tou prè akademi an, Arrington Rigaud. Lapolis kanpe ap gade. Pase, m t ap pale yon zanmi maten k ap di m, li pa konprann, e ap di oh, pa gen volonte politik, pa gen lòd. Kòmsi pou yo touye frè m, e m ap tann lòd pou m reyaji. Men mesye, nou vagabon wi mesye. Kòmsi mesye, pou yo ale nan vilaj, yo tiye 5 polisye, frè m, ebyen m ap tann se Léon Charles ki pou di m reyaji. Kòmsi yo antre lakay mwen, yo tiye manman m, tiye frè m, epi m ap tann fò m gen yon siperyè t rele m pou di m reyaji. Fè moun wont mesye. Sa wap di a l gen sans? E son verite? E son verite wi. E m sonje dosye kòlèg la. Ou sonje dosye sa? Fò m byen kontan e l ou rale. Paske lè m tap bay enfo sou kòlèg ou tap pase m nan betiz. E kòlèg tap ba w manti ou panse e vrè. M pat janm di l te pran bal lè sa non patwon. Ou pat tande byen pou wap pase m nan betiz. E kot kòlèg? Se mwen k moutre peyi a kòlèg, kòlèg pa la ankò. Eske n konnen kòlèg sèlman deside monte tòsèl aprè Vitelòm fon frekansite, nèg yo fin fon lapè swadizan pandan misye li fin fè lapè a nèg yo, misye bezwen pran plis teritwa sou nèg yo. Li kontwole deja 3 rigòl, li travèse sou Basen Jeneral, li kontwole, l ap vanse zòn Jaden Rezen an. L ap vanse vè ri Falèz ke l vle kontwole. Nèg yo di l non pou l kanpe. Pandan nèg yo pral nan yon reyinyon anlè a sou Basen Jeneral, gon ekip misye ki fon fe katouch sou nèg yo. Kòlèg fache. Lanmò 100 jou se yon lach li ye l menm. Se nan li kache nan yon kwen ap voye monte. Kòlèg, misye met pye l atè, li di l ap fè Vitelòm respekte moun. Ti Venson alepòk, misye mouri. Misye te yon bon 17 an, li poko menm gen 18 an wi. Wa kriminèl pa w. Lè sa nan, lòske swadizan lapè te fèt, yo te prete misye Ti Venson. Lè n sonje lapolis te fon debake nan kwen anbasad la, yo te kouri dèyè yon machin ki t al fon kidnaping. Se Ti Venson sa ki te sou machin sa. On timoun. Men wa kriminèl pa w, kidnapè patante. Jiskaske nan batay sa, nèg yo rekipere Ti Yvenson. E yo kale misye lè l vin nan baz. Kòlèg monte, li mete lapè. Vitelòm oblije al kache e yo manke asasine l. Lè sa misye pèdi yon pakèt bon sòlda, pami yo Jan Deni. Se tenten k ap pale ak peyi a. Pami bon sòlda misye pèdi nan epòk la, gon gwo to yo te rele Jan Deni. Pwisan kidnapè. Misye pèdi l. Kòlèg debake nan pak otomobil Vitelòm. Li depatcha l, li demantibile l. Epi li rele tout moun ki te pèdi kay li di yo vin pran kay yo. Kòlèg wi. On chèf gang. Ayiti pa piti. Alòske, pou lapolis gen tout inite sa ladan l, pou Vitelòm ap fè tout dega sa la a, anyen pa janm rive l? A mesye, bon kounye a ki diferans nou avèk nèg yo la? Sa n pral di m la? O TT, pa gen volonte, nou ta bagay, pa politik. Politik ou pa, yo ap touye frè m, epi m kanpe ap gade? Ah mesye m bann vag tande. Nèg yo te John Joël Joseph te rele m, senatè John Joël Joseph, Nenel Cassy te rele m avèk yon lòt moun, yo te di m gon moun yo mete yon manda damne dèyè l pou mwen fè, yo pa di m avi de rechèch non, pou mwen fè yon aksyon pou nou leve manda damne a. M di kòman l rele? Yo di m Innocent Vitelhomme. Kiyès ou di ki te rele w? John Joël Joseph senatè, Nenel Cassy te rele m. Mwen di l, ok, men kòm mwen te gen anpil moun nan prizon, mwen te chwazi bay priyorite avèk moun ki nan prizon paske misye se te yon moun ki te lib. Li pa t konn afè tout pil bagay sa a. M di ok. Pou nou byen konprann kou nèg yo panse yo te ka jwe sou mwen Caleb Jean Baptiste. Epi, mwen fin pa m enterese. On lè, pandan m ap tande radyo Zenith, ekskize m site non radyo an, m tande avoka ap rele, John Joël Joseph ap rele, lòt moun ap rele. Oh, nou pral arete yon sitwayen onèt ki kanpe sou barikad li. E nèg ak barikad li l ap jere. Vitelòm ap jere barikad li. M tande DCPJ pral arete l. Kiyès ki te nan operasyon sa a? Pou listwa e pou laverite, alepòk Lafontan, e pa premyè vèsyon an, wi. Jacques Lafontant. Wè, se li ki te komisè ki t ap al mennen operasyon an. Te gen jij Delma Fleury ki te nan operasyon an. Te genyen DCPJ ki te fè yon bon operasyon miskle pou yo te al arete Vitelòm. Ebyen, mwen di w tout nèg yo ap rele, John Joe, a tout nèg SDP ap rele, nèg la sou barikad li. A te nan emisyon, yon gran emisyon ki te gen anpil ekout. Nèg la sou barikad li, m tande DCPJ pral arete Vitelòm, sa p ap pase. Mesye, radyo a pran dife tèlman moun ap rele pou Vitelòm. E pa bliye, m di yo te deja mande m pou m te fè yon aksyon pou m elimine yon manda. Kon sa jout pa janm enterese m toujou paske Vitelòm. Ou pa t kòmanse pwosesis la. Ditou, menm yon fwa. Paske Vitelòm, li te sou zòn Tòsèl. Taba, se mèt Palvin Fizema ki te plis jere zòn sa yo. Pou militan politik. Fòk gen yon gwo entèvansyon ki pou fèt, ki ta depase kèk lòt moun, mwen menm pou m ta rive met pye pa m atè nan zòn sa yo. Men gen de ti bagay, lòt moun, m panse lòt moun nan komite, nan blòk avoka a, jis jere sa. Men li te mèt Palvin ki te nan tèt, k ap jere zòn sa yo. Palvin Fizema. Ebyen tande wi! Sa vin pase. Sa pa pran anpil tan. Sa pa pran anpil tan non. Yo vin arete Vitelòm. Pou enfòmasyon. Wè videyo rechèch sa yo te arete Vitelòm sou li. A videyo rechèch jodi an nou tande k ap fè pale anpil la. Yo te arete l sou li. Wi yo te arete Vitelòm sou li. Vitelòm poko menm. Non, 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 Ti John, Ti John, tounen sa pou pèp la. Tande byen wi lasosyete. Operasyon miskle te prepare. Nèg SDP yo la k al bouske anba Ariel, kounye a w wè Nenel Cassy vin pran pòz inosan l, li tounen vin jwenn pèp la. Yo te arete Vitelòm deja. Ce puissant kidnapè, kriminèl, asasen. Yo te arete l deja. M di n sa tout tan, n panse e manti m ap fè. M pa janm pale koze m pa konnen, m di n sa. Pa gen ankenn nèg k ap fè divèsyon voye monte. M te di n yo te arete misye deja. Ann tande sa ankò Ti John, sa Mèt Caleb di. Tounen l pou pèp la Ti John. Vitelòm te arete. Kòman l fè libere? Se yon peyi difisil. Lòt moun nan komite nan blòk avoka a, jis jere sa. Men li te mèt Palvin ki te nan tèt k ap jere zòn sa yo. Palvin Fizema. Ebyen tande wi! Sa vin pase. Sa pa pran anpil tan. Sa pa pran anpil tan non. Yo vin arete Vitelòm. Pou enfòmasyon. Wè videyo rechèch sa yo te arete Vitelòm sou li. A videyo rechèch jodi an nou tande k ap fè pale anpil la. Yo te arete l sou li. Wi yo te arete Vitelòm sou li. Vitelòm poko menm rive nan komisarya Petyonvil, lè m antre nan gadavi, avoka al pran l. M p ap site non avoka a pa respè. Nèg politik sa yo, sektè demokratik, rele responsab de komisarya Petyonvil lan, yo libere Vitelòm. Ok. Yo libere Vitelòm. Mwen di nèg yo, si yo pa poze, m ap fè dcpj mare yo. Nou konnen mesye, mwen m pa konn pale manti, nou wè m fè anpil silans, m pran pa mo fon. Ede nou. Menas, m poze m, bagay. Ede nou. Yo fè libere Vitelòm. Men pa bliye Vitelòm, nèg yo konn anndan simetyè a. Tande wi. Yo tout nèg, simetyè kote taba, anba, Tòsèl, m pa konn ki, m pa konn egzakteman. Vitelòm a ekip li ap mete barikad, ap mete mi pou yo. 6 ranje blòk la. Se Vitelòm a ekip li ki te mete l. 6 ranje blòk ki te bloke wout la, e Vitelòm a ekip li ki te mete l. Kote yo te ye lè sa a, yo te anndan simityè a. Anndan simityè a? Wi, yo te chita, yo tout nèt te chita. Vivan anndan simityè a? Yo te chita, Vitelòm t ap mete l pou yo deyò a. Ok? Sa vle di nèg yo kounye a pa ka ba. Nèg yo pa ka pran Vitelòm yo pou yo pran. Vitelòm, Vitelòm yo li ye. Tande wi. Lè kounye a yo libere Vitelòm, avoka al pran Vitelòm. Tande wi. Nan komisarya Petyonvil. M pa nan voye moute mwen menm. Nan komisarya Petyonvil. Klè. Tout bagay fini. Tout bagay fini. Pa janm tande pale bagay konsa ankò. Wi. À mon grand étonnement. Wi, mèsi mèt la. Epi ou vin tande l aprè, nèg yo ap site non w. E menm m te gentan di w verite a, mèt la. Ebyen, men reyalite a. Sa vle di ke nèg yo konstwi Vitelòm yo, e kounye a men Vitelòm yo ap ba yo tèt chaje. Rezon an senp. Paske fanmi Vitelòm, majorite moun ki gen tè nan zòn nan, se nan men fanmi sa yo achte tè. Fanmi Inosan, fanmi Celestin. Se TT k ap pale ak peyi a la. Fanmi Inosan, fanmi Celestin, se yon fanmi ki vann anpil tè sou Taba a. Sa di anpil nèg ki gen tè lotbò a se nan men fanmi Vitelòm yo achte tè. E sa k fè, gen yon pakèt tè moun Vitelòm vòlò, li vann nèg jistis yo, li vann nèg nan lapolis, gen enspektè mwen konnen ki achte tè nan men Vitelòm. Enspektè polis. Tout lè w konn wè gen kout bal k ap tire sou Tòsèl, mwen konnen gen enspektè polis ki abite la, yo pa janm gen anyen. Se TT k ap pale ak peyi a. Tande byen, tout lè w tande kout bal konn ap tire deblozay, gen nèg o nan, o grade nan polis la ki abite atè a la nan anndan vann Vitelòm. Anyen pa janm rive yo lakay yo. 750 kilomèt kare de koripsyon. Èske w tande sa Nadia Jean Charles? Se menm yon bout viza ke la konstitisyon. Se paradi politisyen milat ak palmantè. Richès peyi pa separe pou mas la se lanfè. Repiblik siman fè se yon fanmi ki ka enpòte. Franchiz kontra vanpi richès pou yo pèp ka rekòlte. 10 depatman 146 komin mizè ak dezespwa nou vote chak eleksyon. Men jamè yon bon chwa kloch verite enjistis so sa yo sone. Enjistis koripsyon se sa yo pou n derasine. Lajenès fò n kanpe pou fè respekte dwa nou pou yon jou leta ka tande vwa nou. Sistèm nan echwe lajenès fò n devwe n ann leve kanpe.